Gade, mwen, kòman nou ye pèp mwen yo, kòman nou ye pèp ayisyen, nou la an Ayiti la, n ap pran pil bèl solèy. E mwen moute sou Facebook lan la, epi mwen wè prezidan an k ap pale. Monchè, prezidan, kote w ye w ap tande m nan, m pa konnen ki kote w ye kounye a la, peyi wout 9 lan la bloke, m pa ka monte, m pa ka desann, m bezwen al lavil, m pa ka al lavil. Ou chita w ap pede pale. Prezidan pa pale anpil. Tout la sent jounen w ap pale, chak jou w ap pale, peyi bloke nan bouda pèp lan. E, kòman yo di sa, kidnapin agoch adwat, manman pitit pa egzant, ti jèn timoun ap pran manman pitit ap vyole yo, timoun 15 an ap kouche manman timoun, mère de famille ki nan karantèn, senkantèn, timoun 15 an ap pran yo pou fanm, ap pran yo pou fanm nan anis yo, jèn papa, papa de 40 an, 50 an, 60 an, ti gason 15 an ap pran yo kòm, ap monte yo nan anis. Prezidan, w pale twòp avèk bouch ou. M pa vle itilize de mo, paske an depi de tou, nou gen respè pou sosyete n ap viv lan, epi nou gen respè pou moun nou ye an. Ou pale twòp. Pèp lan di w pale twòp. Prezidan pa pale anpil. Fè aksyon. Si se yon bagay w ap fè, fè l. Pwouve pèp lan ke w digne de pòs kote w ye an. Ou menm avèk ekip ou yo. Manyen fè aksyon. Nou pa kapab ankò nan peyi an. Pèp lan bouke. Chak jou leve w ap pale on pil istwa. Chak jou w ap konte diskou. Men bagay sa yo se pa sa yo ki enpòtan. Fè yon aksyon. Fè yon aksyon. Ou rete w ap bay pèp la pawòl agoch, pawòl adwat, pawòl monte, pawòl desann, epi pa gen anyen k ap regle. Tout pawòl anpil sa yo, pèp la bouke ansanm avèk yo. Si n ap mete yon ekip de sèvo kanpe pou dirije pèp la, pèp la bezwen yon moun pou ba l yon dirijan, pou ba l yon wout, pou ba l yon chemen. Pèp lan bouke, yon pèp san devan, san dèyè, yon pèp aladeriv, yon pèp san egzan, yon pèp ki pa gon edikasyon, yon pèp ki pa anyen. Si pèp ayisyen pa sanwont, e pou tout pèp ayisyen leve kanpe pou yo di peyi an, nou kraze yon peyi konsa. Nou kraze yon peyi konsa. Men sispann, sispann radote, prezidan. Ou pale twòp avèk bouch ou. Fè yon aksyon. Fè yon aksyon, sispann pale anpil. Ou konnen ki moun k ap met ensekirite nan peyi an. Nou tout konnen yo. Nou tout konnen ki moun k ap òganize kidnapin yo. Nou tout konnen yo. Nou tout konnen ki sa pèp la ap soufri. Nou chita n ap pran pèp lan, n ap mete yon bè, n ap bere pèp lan, n ap bere pwoblèm nan. Epi nou kanpe n ap di pèp lan, e w ap pwomèt agoch, fè pwomès adwat, fè pwomès nan mitan. Ò, ou pa janm fè anyen. E ou konnen egzakteman, nou tout konnen, nou tout konnen ki moun ki ame e timoun ki vilnerab yo. Nou tout konnen yo. Nou konnen yo. Mwen m pa konnen yo, men nou konnen yo. Gouvènman an konnen tout moun ki la e dèyè yo. Eleksyon pral rive, nan moman sa yo, yo ap kidnape pou yo chèche lajan pou yo al nan eleksyon. Y ap kidnape an goch, kidnape adwat, fè moun teworize pèp lan. Timoun pa ka al lekòl, pran jenn fanm, pran jenn gason, vyole yo, bat yo, brile men jenn gason. Nou konnen yo! Ala nou kapab di Digicel la, Natcom la, Digicel la, ala yon moun pran yon moun, nou pa gen yon sistèm pou nou trake telefòn nan, se pa serye mesye. Se pa serye gouvènman. Nou pa ka konprann pou nou pran tout pèp lan pou enbesil. Gen moun nan sosyete a k pa enbesil. Gen moun nan sosyete a k pa enbesil. Chak jou, nou tande a la radyo, m kwè nan emisyon Louko Désir, nou tande ke kòman yo pran moun yo a chak jou, yo pran moun yo vin mennen nan yon lokal, chak jou yo pran moun, y ap bote moun yo tankou patat, tankou ti grenn bannann vlope yon kote, epi nou kanpe n ap ranse nan figi moun. Fè yon aksyon! Nou konnen tout polisye k nan geng yo. Nou konnen tout boujwa k ap finanse pwoblèm nan peyi an. Pwoblèm nan peyi an, n ap kidnape moun, fè agoch, fè adwat, pandansetan Digicel la ap vòlè minit moun, Natcom la ap vòlè minit moun, alò nou pa gen yon sistèm lè yo pran yon moun pou nou ka konnen kote moun nan ye. Mwen ya sispann ranse a pèp ayisyen, prezidan. Chak jou w kanpe w ap bay yon entèvyou, chak jou kanpe w ap ranse a pèp lan, w ap bere pawòl yo, w ap bagay. Fè yon aksyon, ou ranse twòp. Ou pale twòp. Si se prezidan w ye, kanpe di yon bagay. Ou pale twòp nan peyi an. Pèp la bouke avèk tout pawòl sa yo. Nou bere bouda pèp lan twòp. Nou bere figi pèp lan twòp. Nou konnen tout moun ki mete pèp lan pa ka mache. Nou konnen tout moun k ap fè ensekirite yo. Nou konnen yo tout. Nou konnen yo tout. Pran yo. Fè yon aksyon. Prezidan ou pale twòp. Ou pale twòp. Ou gen plis ke 2 zan depi w ap pwomèt, depi w ap pale ou pa janm fè yon bagay serye anndan peyi an. Mwen ye kanpe, di mwen se prezidan peyi an, mwen li lè li tan pou m sispann pale. Ou pale twòp. Mwen menm mwen bouke. Mwen menm mwen se yon Ayisyèn natif natal, m fèt la Pòtoprens, mwen bouke avèk tout pawòl sa yo w ap bay pèp lan. Mwen ya fè yon aksyon. M voye mesaj sa pou ou. Fè l rive jwenn ou. Alò fè yon aksyon. Pèp la bouke. Pèp la bouke. Konpatriyòt mwen yo, kanpe pou nou di prezidan an fè yon aksyon, paske tout mesye yo anndan peyi an, yo konnen egzakteman ki moun k ap fè tout bagay sa yo. Ke l te kidnapin, ke l te vòl, ke l te lavi chè, ke l te ensekirite, je t'assure, je vous assure, le gouvernement, il est au courant, il connaît ces gens-là. Yo konnen yo, yo konnen yo, yo konnen yo. Si yo vle met sekirite anndan peyi an yo kapab, si yo vle sispann bagay yo, yo kapab, yo kapab. Bòn jounen, se te sè Gabrielle. Babay, a la pwochèn.